Epi tou masisi a te vini tou. Jounen an pral anpil, leve, nou gen twòp zen pou nou. M te kòkòday masisi w la, zanmi m rele Ziggy. Èske m te kòday masisi w la? On pil masisi, on pil madivinèz chita ap fè kaka. Yo panse yo ka fè m, yo panse yo ka fè meyap sou TikTok. Anben paj mwen an, lè m met nimewo telefòn mwen an, se nimewo telefòn Sendomeng, m bay nimewo telefòn Sendomeng. On bouzen entènasyonal mwen ye, ranje chita nou, ranje kò nou. E pa madivin nan moute, madivin nan panse l ka vin pale ansanm avè m. Kisa w ka di m madivin? Se Djouly m te mande pa, m te mande chans pou lè dyaspora vini pou fè w al fè degouden wi. Pou fè bouzen voye anndan w, al souse fo zozo. Kounya la w panse w ka pale avè m, kisa w gen pou di m madivin? Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Bon gon lè m te gen pou m desann Sendomeng men mwen menm m t ap konyen w, e paske m pa t sou sa, paske pa tout tan m anvi pran sant koko santi. Ki fè m pa t konyen w. Kounye a w panse w ka vin pale avè m, sa w ka vin di m sè Kendji an, m p ap site non, m p ap fè w atis. Chak lè dyaspora yo vini, lòtrejou la gen de twa dyaspora k vini, Djouly rele m sou videyo kòl, m ap gade w k ap pran zozo, k ap fè cho boutèy, boutèy fann koko w. Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Ou fè 3 metye, ou fwote krèk, ou fè madivinèz, ou pran zozo nan tou bouda, ou fè mazigwèl. Ou pran zozo nan tou koko ou fè bouzen kounya w ka pale ansanm avè m kisa w pral di m nan de fanm jakmèl ou ye se yon fanm mibalè m ye ki te fè langyèt mwen ansanm avè w sa w gen pou di m en madivin vin pale avè m menm chita nan ofis mwen la vin pale avè m vin di m sa k dan lesyèl sa k nan latè vin pale avè m madivin mwen m rale ason m sonnen 7 kout ason nan koko w epi tou m fè koko w pran chank. Mezanmi leve. M fout koko 7 kout asan sou regleman. M fè koko pran chank pou lavi. Zèl taba te fè langyèt manman w ak tout taks. Gad jan madivin frekant. Madivin nan la sendomeng lap pase mizè lap manje watè maten midi swa dominiken ap voyel jete. Madivin nan paka tcheke masisi madivin nan pa gen kòb poul tcheke chak mwa. Se bras konyen k fè madivin nan ap viv, madivin nan panse l ka vin pale ansanm avè m. Sa k te gentan genyen nou kenbe m nan kenbe m nan kisa, kenbe m kisa, kisa voice la, kisa voice la di k pa ki gon pwoblèm ladan l. M gon paj zen m of course m t al pale ak ti gason an m te bezwen.